Esplike m bagay la depi nan kòmansman. Ok. Mennaj ou pati nan Biden. Depi kilè? 27 janvye. Sa k fè w menm ou pa t tou ale ansanm avè l? E li sèlman yo t ap ka pran. Ok, ok. Ok. 2 mas kounye a w vin genyen on kouzen w ki fil pou ou. E pa sa? E kote pwoblèm ou la? Paske e pa premye fwa gen lanmou long distans. Gen moun ki konn gen mennaj yo Ayiti, ki retounen al marye avè l apre 2 zan. Gen moun ki fè 2 zan, 3 zan, apre sa, moun nan jwenn papye, sa pa pwoblèm. Eksplike m kisa k fè w enkyè a. Ou di l bonjou nan maten, jis demen si Dye ve katrè l gen dwa reponn ou. Ki bò fi a ye? La Miami, inèdtan 35 minit la, on ay pa ka pran tout tan sa pou l rive. Gen distans vre, men on bonjou pa ka pran tout tan sa pou l tounen vin jwenn ou. O! Ou ekri l epi w wè l ap make typing, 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 typing. Epi sèl sa k vin jwenn ou se ok. Ok, ou gen yon pwoblèm. Èske l kòmanse fè yon ti travay? Èske omwen l pa voye yon Sendwave pou ou, li met yon 50 dola li poko voye pou ou? Li t ap met kòd kajo a, ou t ap jwenn 60 dola. Li poko fè sa? Bon, ban m poze yon dènyè kesyon kounye a, e la m pral gade. Lè w swiv stati l, kisa l ekri sou stati l? O l ap voye pwen. Kisa l di nan pwen yo? Ah! New beginning! Nouveau départ! M pa renmen stati sa a menm. Tcheke stati l regilyèman chak jou. Si l gon pawòl pou l voye di w, l ap di w li sou stati avan. Ou mande l pou l mete w kòm foto pwofil? Non, non, ou mande l twòp bagay. Monchè, bon m ba w konsèy, bon m ba w konsèy, frè m. Ou wè lè bagay pa w la mache a, pa fè fi a sipriz, tande si w ta gen adrès li. Pa fè l sipriz pou debake lakay li. Rele l avan, ekri l avan, di cheri m bon wi. Epi tande kisa l ap di w. Pigwa al debake lakay moun yo si w konn adrès fi a non, frè m. Men sa pou w konprann, yo fil pou mennaj ou, mennaj ou Etazini. L ap pran fil, epi ou menm ak tout relasyon Ayiti n ap pèdi fil. Wè, ban m ba ou, nou nan mwad me la. Si w ta wè mwad jen, mwad jen mete pye, Biden pa rele w, li pa voye papye pou ou. Si te gen yon lòt moun ou te konn salye, ou gen yon ti apresyasyon pou li, ou mèt kòmanse tcheke l. Non, m p ap dekouraje w. Ou wè aktyèlman la, bagay Biden sa, relasyon gen yon dat dekspirasyon sou yo. Si w wè mennaj ou ale devan w men ou pa tou ale tou, l ap ekspire nan 6 mwa. Si w wè ou kite mwad jiyè rive sou ou la, ou pa fè yon jan w pati, relasyon ap ekspire nan men w.